Bonjou, bonswa guys, m espere ke nou anfòm. Ey, fè sa koulye a la nan telefòn ou an. W ap wè telefòn ou an vin 3 fwa pli rapid ke jan l te ye a. Ok, avan tou si w potko abòne, jis fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w kab resevwa tout videyo ke m ap lage yo. Byen, ou prale nan paramèt telefòn ou an. W ap vini ou klike nan à propos du téléphone. Ou desann nan information sur le logiciel. Ou vini nan numéro de version. W ap klike sou li 6 fwa. Lè w fin klike sou li, mwen menm sa k fè wè l parèt konsa paske m gentan aktive l deja. Lè w fin klike sou li, w ap fè back. W ap wè opsyon sa vin parèt ki se option de développement, ou klike sou li. W ap desann. W ap desann. Nan, w ap vini ou klike nan échelle d'animation des fenêtres. W ap mete l sou dezyèm opsyon an, ki se échelle d'animation pa 0.5. Ou fè pou dezyèm nan, menm bagay. Échelle d'animation de transition. Ou klike sou dezyèm nan. Ou vin nan twazyèm nan ankò, ou fè échelle de durée d'animation. Klike sou li. Ou mete l sou 0.5. La w ap sezi wè telefòn ou an vin 3 fwa pli rapid ke jan l te deja ye a. Wè. Nik fè back. Tout bagay nòmal. Ok, yon lòt opsyon ankò ke n pa t konnen. Si pa egzanp ou gen yon kontak nan telefòn ou, ou ta siprime l pa aksidan, oubyen se ou menm tout eksprè ki siprime l, ou ta bezwen rekipere kontak sa, men kisa w ap fè? Ou pral klike sou kontak lan. Pa egzanp, m ap siprime kontak sa. Abenson Ibro, m klike sou li. Mwen siprime l. Byen. Ou ta renmen rekipere kontak sa. W ap vini ou klike la. Ou vini nan kòbèy. La se kontak ke mwen siprime. Ou bezwen rekipere kontak lan, w ap jis klike sou li. Ou fè restore. Alò, kontak lan gentan retounen nan plas li. Donk, se ti videyo sa ke m te pote pou nou. M panse ke n ap renmen l. Tchaw, tchaw. N ap wè nan yon lòt videyo.